Bonjou tout moun. Jodi an la mwen twouve m nan lari Mistik. Mwen pral prezante nou kòman moun yo fonksyone. Kòm mwen te di nou deja, vi an pa tèlman gen yon gran diferans a Ayiti. Mwen pa pale nou kòmsi m ap konpare Mistik avèk Ayiti, non, jamè. Jis, men moun yo pa tèlman gen yon gran diferans ak Ayiti pou jan yo fonksyone. Ou kapab wè isit lan, chak jou gen yon mache diferan nan diferan zòn, e tout moun ap fè aktivite pèsonèl yo. Jis ann al avè m, mwen pral moutre nou pou n ka gen yon ide de sa. M pral antre nan mache a la, m pral moutre nou. Tout sa n ap gade la se mache a, n kapab wè moun yo ap vann diferan bagay. Y ap vann rad, manje, tout bagay nèt. Paske isit lan se konsa vi an ye. Sa vle di majorite moun yo se nan lari yo manje, nan lari achte tout bagay nèt. Tenis, tout bagay, manje, tout bagay ou konnen ki egziste, w ap jwenn li nan yon mache isit lan. Paske isit lan, chak jou gen yon mache diferan, nan diferan zòn. Ou pral wè la mwen menm la, m pral achte kèk rad la tou. M pral achte kèk rad la tou, e rad yo pa tèlman chè nan mache a. Ou jwenn mache w alèz, e pa senpman si ou pa al nan gran shop pou al achte yon bagay, ou p ap jwenn li nan mache a la. W ap jwenn tout sa ke ou bezwen, rad, tenis, mayo, pantalon, manje, tout sa ke ou konnen ou ka jwenn nan shop, w ap jwenn li. E tout sa ou konnen ou ka jwenn nan makèt tou, w ap jwenn li la. W ap jwenn li la. Tout sa e moun ka achte ji. Tout sa ou konnen ki egziste. Sa la, e kote yo vann fwi. Ou kapab wè tout moun sa yo la. Se moun ki vin achte fwi yo, bagay sa yo. Men, mache a li apèn kòmanse ap ouvè paske yo te fèmen pou konfinman. Yo te fèmen li, se apèn li kòmanse ap ouvè la. Nou kapab wè l la. Ayiti vi an, se yon peyi, ou menm ki ta renmen vin ladan l, Etire konplèks lakay ou pou w ka adapte w avèk sistèm moun yo, jan ke ou wè y ap viv lan. Paske Ayiti le pli souvan Ayiti, ou kapab wè depi ou wè yon jèn, li lekòl, li nan inivèsite, Ayiti gen de bagay li wè k pa plas li, men isit la pa konsa. Ou ka wè timoun nan, li sot lekòl aprè midi, Epi nan maten li vin vann nenpòt sa li a, zaboka, mayi, patat, ok, pou l kontinye peye lekòl li. Men Ayiti ou pa jwenn de jan bagay sa yo. Ou pa jwenn de jan bagay sa yo. M vin achte yon mayo la, ou kapab wè li. Yo a koum la este? Mwen achte sa, mwen wè l mwen menm yon ti Lacoste. Este, 200. 200 pesos. Aquí está. Te la voy a poner en una bolsa. Ah. Ay. La ou ka jwenn bèl ti mayo bagay. Nou kapab wè la, se nan shop m ye la. M vin shopping. Este a cuánto? Este de mujer? Este es de mujer. Ah, Y estos de hombre. Gracias. Nou kapab wè la. M fin shopping la kounye a m pral lakay mwen. E sa m te bezwen fè nou wè, paske lè m te di nou vi an, pa gen yon gran diferans avèk Ayiti. Gen anpil nèg ki te ekri, ah, misye ap bay manti, bagay sa yo, non. Sa vle di pou mwayen ekonomik nou konnen Ayiti, se pa de sa m vin pale, men m vin pale nou pou jan moun yo fonksyone, sa vle di pa tèlman gen yon gran diferans. Sa vle di se sa m ap di nou. Nou menm jèn ayisyen yo, sa m ta swete nou aprann, Ann etire konplèks lakay nou. E lè fini Ayiti tou, sa k fè n pa ka avanse, gen yon pakèt bagay nou pa ba yo valè. Nou pa mete yo an valè, men isit la pa gen sa. Isit la tout bagay nèt, majorite bagay yo pa jete anyen. E ou kapab wè moun nan ap vann rakèt, tout sa ou konnen yo jete Ayiti, epi isit la yo pran yo kòm, yo pran yo pou yon kòm yon richès, ou konprann? E pwoblèm sa n gen lakay nou. Ayiti ou ta pase yon kote, ou jwenn yon moun ap fouye yon rakèt pou l manje, bagay sa y ap tèlman kritike l, y ap di yo ke jis moun sa e mizè, e pou mizè l ap manje l, men isit la pa gen sa. Tout bagay sa yo manje tout, yo manje tout. Menm yon fèy, m konn wè y ap bay kabrit manje Ayiti ki rele dèlen. Epi fèy sa m wè y ap vann isit la. A isit la yo konpare l kòm yon yon fèy ki bon pou moun ka anemi, yo manje l anpil. Men Ayiti, nou pa jwenn bagay sa yo. Bon, e sa ke m te gen pou m moutre nou jodi an. Men m ap toujou fè ti videyo pou m ka moutre nou kòman bagay yo ye, kòman vi an ye. M ap toujou fè ti videyo pou nou. An tout sa e moun k ap vann tenis, soulye, bagay sa yo. Ayiti, yon jèn fanm ta wè w kanpe devan yon bak w ap vann sirèt. Ou konprann, w ap pouse yon bouwèt, w ap vann ji. Ou konprann? Sa e pi gwo kritik ou t ap genyen. Men isit la pa gen sa. Ou wè ti jèn nan inivèsite epi maten, ou wè labouwèt ji l devan l l ap pouse. L ap prenmennen ji. Sa vle di moun sa li menm, li deja ap viv deja, li pa lage tout chay la sou kont granmoun ni, se granmoun nan t pou fè yon bagay pou li. Non, li chèche yon fason pou l fonksyone a tèt li. Men nou menm nou pa gen sa lakay nou. Isit lan majorite moun yo, se nan lari yo vann, nan lari achte, nan lari yo manje. Pa gen konplèks. Se sa k fè m kapab di nou, yon moun ki soti Ayiti ou rive isit lan w ap viv alèz. Paske jan vi an ye Ayiti a e konsa. Se yon vi lib li ye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, ou menm ki t ap gade videyo sa, Pa neglije pataje l e m gen lòt videyo m ap fè pou nou toujou. Pou m ka prezante nou kòman bagay yo ye. Kounye a m ap retounen m pral lakay nou. Ke Bondye beni nou. E sa ke m te vin moutre nou pou jounen jodi an. Ke Bondye beni nou. Ke n pase yon bòn jounen. Dakò tout moun mèsi.